Yon gwo bonjou, yon gwo bonswa, e sa pral depann nan lè w ap tande videyo sa oubyen mesaj sa. E mwen di gran Jewova mèsi pou gras li, pou amou l gen pou nou, e ki te pèmèt nou antre Meksik avèk fanmi nou. Menm lè anpil difikilte, anpil trajedi, men avèk Dye, avèk gran Jewova nou an, avèk pastè Cius, nou arive antre pa bò isi nan Florid. Mezanmi, travay sa nou wè pastè Cius ap fè a, li pa osi fasil. Men Bondye ba li fòs ak kouraj, li arive ap goumen pou nou. Li pa fasil pou yon Ayisyen renmen Ayisyen parèy li konsa. Men gras a Dye, pastè nou, papa nou, li toujou pran swen nou e ke li te mete pastè Cius sou wout nou pou fè èg li a vole avèk nou. Mezanmi nan nou sa, bagay yo pa fasil. Soufrans, grangou, kalamite, moun pa ka dòmi. Se bò lari moun ap dòmi, anba tant, anba dal moun. Men yon sèl bagay mezanmi, si jounen jodi a mwen ka la, se gras a gran Jewova, Jezi de Nazarèt nou, avèk fòs pastè Sadrack Cius. Mezanmi, k ap fè yon gwo travay serye. Alò, mwen ateri la isi pa bò nan Florid. Se pa kòb m bay pastè Sadrack. Se avèk lafwa mwen genyen avèk gran Jewova nou an, li atenn nou rive pa bò isi nan Florid. Mezanmi gade, ede pastè nou, al sou paj li, pataje l pou li, like li. Se sa ki pou fè l agrandi paj li, se sa k ap ba l fòs pou l wè èske nou menm lèzayisyen, èske nou renmen travay sa n ap fè a la. Pastè nou, m kwè apèl sa a, li pa anpil non, ti videyo sa a. Men m kwè, dimanch si Dye ve, lè m pral legliz, m ap fè yon lòt videyo pou m remèsye a tout fanmi an. Mezanmi kenbe la, bay pastè a fòs non, ede li, al sou paj li. Li gen yon liv li ekri, li pa chè, ki se 19 dola. Mwen menm mwen rive la, m poko ka achte l, men m ap fè l konnen ke m ap achte 3 liv pou m fè moun kado avèk m ap pran youn tou. Ede l achte liv yo, ede l al pataje mesaj li, ok, sou YouTube, w ap wè l sou YouTube. Depi w ekri Pastè Sadrack Cius, l ap montre tout videyo yo. Like pawòl li, like videyo l yo, abòne pou l ka ede nou. Se pa kòb li mande nou, men ba li sipò nou tou. Sa ap ba l fòs. Pastè nou, papa nou, bon pyès nou, nou di w mèsi pou fòs ou. Ou te pèmèt nou rive nan Florid. Avèk èg ou a, avèk malfini w lan, ou te voye pran m reyinyon sa, ou te pase avè m la. M di w mèsi anpil, pastè, a la pwochèn.